grenn dyanm sa m ap ba nèg bal nan tout tèt, nan tout bonda, nan tout kò a yo kote m parèt m ap pa po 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 po. Gad on Rosie mezanmi. Grann, grann, grann! E kote zoom nan sa? Pa, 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 granmoun. Pa parèt sou mwen menm. Pa mete bal la, gade talè. Gade, gade m gon fo dan, m gon fo dan anwo tab la, gade men. Bon granmoun, kote w jwenn zam nan? Ou gon fo dan? Wi. E kote w twouve? An ou pa wè fo dan sou tab la? Pou ki moun w achte l? Pou ou. Mwen menm, m te di w m ap mete dan. Woy! Woy, m pa t tande sa. Depi la, i pa la kole granmoun, la kole. Ak krezi klou wi, silikòn wi. M pa mete dan. Son kwa. M pa mete. Ou pa mete dan? Ah, wa mouri dan rachòt. Wè ti vòlè sa, misye pa gon tyè nan min ki moun non.